Lagras Bondye beni nou. La grâce de Dieu beni nou. E frè m, sè m yo, e mwen salye nou nan non de Jezikri ki gen tout pouvwa. E nou vle ke pou tout moun tande nou, e kote ke nou gen yon sèl ti pawòl nou genyen, e pou nou vin di ansanm avè w. Pa twouble tèt ou. Rete fèm avèk Dye. Pèsòn pa konn pèdi batay. Pa bliye ke nou gen yon Dye avèk nou. Bondye sa nou genyen an, li pa janm pèdi batay. Se rezon sa ki fè ke m di w, ou pap pèdi batay la tande. Pa twouble tande. Nou wè kòman yon maladi ap ravaje lemond. Tout moun rete lakay pouki? Paske n ap pran prekosyon avèk maladi a. Ebyen, se konsa tou gen moun k ap twouble tèt yo. Mwen menm, mwen vin di w konsa ke pa twouble tèt ou, sèlman rete fèm. Avèk Dye, pèsòn pa konn pèdi batay. Lè nou gade nou wè gen kèk moun k ap poze tèt yo anpil kesyon, poukisa? Y ap di konsa ke, ebyen pouki tout bagay sa yo rive konsa? Non, piga w poze tèt ou kesyon sou yo, paske sa yo se kòmansman yo ye. Gen kesyon k ap poze toujou, y ap di w, ki kote bagay sa prale, tout moun chita lakay, e pa gen travay, e tout ti sa w te genyen fini, lajan fini, pwovizyon yo fini, kisa yo pral manje demen? Ebyen, m vin di w konsa, ou poze tèt ou twòp kesyon. Pa twouble tèt ou. Rete fèm avèk Dye pèsòn pa konn pèdi batay. Paske n ap sèvi yon Bondye ki pa janm pèdi batay. Li di nou la, Bondye pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje w kèlkeswa kote ou ye. Ou te mèt te lakay la. Pa twouble tèt ou. Ou te mèt te kèlkeswa e kote ou ta ye. Li mèt ou ta jwenn yon ti chans ou wè w al travay, pa twouble tèt ou. Li mèt e bò kote w la, nan zòn ou rete a, e kèlkeswa moun ou ta wè ki ta genyen maladi sa a, ki se kowonaviris sa a, ebyen pa twouble tèt ou pou sa. Li mèt ou ta rele w gen fanmi w ki genyen l pa twouble tèt ou pou sa paske Bondye voye zanj li e li pase yo lòd pou yo kapab vin veye w pou yo kapab pwoteje w atravè de maladi sa a selon Sòm 91 vèsè 11. Men poukisa ou oblije ap poze tèt ou kesyon pou ap di ke Men la Sent Sèn pral rive, pou jan ke ou te konn patisipe nan la Sent Sèn chak premye dimanch di mwa, ou te toujou ap patisipe, men kounye a la, pòt tanp yo fèmen. Kijan sa pral fèt? Ebyen, se vre, nou menm lè kwayan, nou menm ki se kretyen, legliz pa nou an ouvri paske se kè nou, se nou menm k ap sèvi Bondye a ki legliz la. Men, kounye a la, kòman sa pral fèt? Èske la Sent Sèn nan li menm li pral bay oubyen li pap bay? Kòman li pral fèt? Sa se kesyon pou lidè yo, pou pastè nou yo. Hein? Èske vrèman vre ke l ap posib pou yo ta ale chak kay, pou yo ta pa al bay la Sent Sèn nan? Men m vin di w, ou poze tèt ou twòp kesyon. Pa twouble tèt ou, tande, pa twouble tèt ou pou anyen, paske bagay sa yo Bondye te gentan konnen yo t ap fèt. Yon sèl bagay m vin di w, ebyen rete fèm avèk Dye, pèsòn pa konn pèdi batay. On Bondye ki toujou genyen batay. Pa bliye, te gen yon gran van te leve. Jezikri antre nan kannòt la, li chita chita li, l ap dòmi dòmi l. Ebyen, tout disip yo t ap di Jezi, Jezi, n ap peri. Men, gen youn ki vini, yo souke Jezikri. Piga w panse Jezi pa t konnen, li te konnen, tande, li pa t vle yo leve nan sans ke pou l ta konnen ke paske gen yon lè pou l kapab fè yon bagay. Paske chak bagay yo, yo gen yon lè ki gentan note pou l fèt. Se poutèt sa ki fè ke Jezikri kouche kouche li, li pa di anyen, li tann disip yo vin souke l. Antan disip yo vin souke li, yo di, Men n ap nwaye, Mèt. Jezi di yo, Kote konfyans nou ye? Epi Jezikri pale avèk van an, van an kalme, dlo lanmè a kalme. Ebyen, sa m vin di w la a, mè byeneme, m vin fè w konnen ke, ebyen, maladi sa a k ap ravaje lemond lan, Ebyen, m vin di w gen yon dat, gen yon lè Bondye gentan fikse pou l kalme maladi sa a. Selon Matye 8 vèsè 23 a 27. Ebyen, menm jan Jezikri te kalme van an, li te delivre disip yo nan kannòt la, ebyen se konsa tou Bondye gen pou l kalme maladi sa a. Poukisa ou kagou konsa? Poukisa w ap twouble tèt ou konsa, pitit? Ebyen m vin di w la a, ebyen rete fèm. Avèk Dye, pèsòn pa konn pèdi batay. Ebyen lè l pale, li di nan 2 Korentyen chapitre 2 vèsè 14, e Bondye ap fè konnen avèk Kris la, Nou gentan genyen batay la deja. Ebyen se kounya la se fete nap fete e yon fèt ala bèl sa bèl lè ke tout bagay va fini maladi sa va fini epi pou tout kretyen yo kanpe pou yap fete e bèl fèt sa ke yo genyen batay la. Pa twouble tèt ou sèm. Pa twouble tèt ou zanmim, pa twouble tèt ou frèm, sèlman kwè nan Bondye, kèlkeswa sak ta rive prann kòm si li te dous. M te di w sa deja li mèt tout bagay fini nan kay ou, li mèt kay la vini pou li kapab pou kapab peye l lajan l ou pa gen kòb, pa twouble tèt ou pou sa, paske Bondye gen yon lè li gentan fikse deja pou bagay sa fini. Pran kouraj, nou menm lè manb, lè lidè, pran kouraj, lè pastè, pran kouraj, lè kwayan, pran kouraj. Nou menm ki se manm de legliz yo pran kouraj. Tout moun pran kouraj paske dat la fikse deja. Se pou nou tann Bondye. An nou tann avèk yon espwa. An nou tann avèk yon konfyans. Se sa sèlman m te vin di nou. Mwen pa vin pale nou de trè cheve nou jwenn nan Bib nou. Men m vin fè w konnen la a, tout moun ki fè yon bagay konsa, se pou w priye Bondye, pou w mande Bondye padon pou sa ou fè a. Sèl sa sèlman m ka di w. Paske ou konnen w te fè l. Ou konnen w te bouyi e très cheve ou te jwenn nan bib ou a. Ebyen m vin di w sa, ebyen se pou w priye Bondye, mande Bondye padon pou peche sa a. Rete ak Bondye. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Se te ti frè ou, frè Jacques Luckson. Rete ak Bondye, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w.